Bon, pa gen wout pa bwa non pou bandi yo la. E se Antonio Guterres wi ki bloke deplwaman ki fè ke l poko fèt deja. Pa gen wout pa bwa non. Paske Konsèy Sekirite Loni an, yo siyen la pou yon deplwaman anndan peyi a la wi. Se Antonio Guterres wi ki bloke, ki, m ka di, nan moman an la, ki lakoz deplwaman an poko ka fèt paske misye gen yon dat de 30 jou nan men l la pou l eksplike kijan ke l ap pran sa an chaj, kijan ke l pral jere sa. Se Antonio Guterres ki kanpe deplwaman la ki fè ke nèg yo poko, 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 poko foule sòl la. Apre sa, monchè, apre sa, ou t ap tande, ou t ap gentan kòmanse tande rèl, men nèg yo entèlijan. Bandi yo entèlijan. M pral di w sa k fè yo entèlijan. Ou tande yo gentan ap di lapè, tèl bagay, kòmkwa. Ya di a gen lapè, ann fè rekil. Non, pa gen rekil monchè. Pa gen, ou wè depi nèg sa yo vini, se de chwa. Se swa w remèt bout fwèt nan men w oubyen w tonbe avè l. Nou pral tande koze. E Okap, bandi anvayi la. Bandi vle achte Okap lajan kontan. Kote ke tout lè, se nèg ak zam k ap pase sou moto. Yè swa, nèg yo fizye on jèn gason. Mezanmi, bagay yo konplike. Okap, wi, otrefwa ki te yon ti jan. Jounen jodi a, bandi ak zam vle achte Okap lajan kontan. Malgre prezans yon komisè, mwen ka di ki prèske menm jan ak komisè Muscadin, paske komisè Muscadin inik nan sans li. Men misye tou l pa nan jwèt. Misye toujou mete pye l atè nan tout operasyon. Misye toujou ap fann tèt nèg, men sa pa anpeche ke bandi ak zam sa yo, yo fè latè tranble nan Okap. Nou pral tande koze, nou pral tande detay, nou pral tande enfòmasyon sou gran rezo a, medam, mesye. Rete la, pre ti chèz ba w, m pral ba w detay, m pral ba w enfòmasyon. Kounye a, ann fè yon kout pye nan mond foutbòl la. Sezon sa a, sezon sa k ap vin la, Barcelone ak Real, kiyès ki fè pi bon acha? E kiyès nan 2 klèb sa yo ki pi byen kanpe? Paske Barcelone la, Barcelone ranfòse wi. Avèk yon Dembélé la, Gundogan, Pedri la, Pedri pran pwa. Real tou, Real fè bèl ti acha l. Real pran Bellingham, wi. Real fè bèl ti acha l. Nou pral tande koze. Nou pral tande detay paske Real bezwen Mbappé e Mbappé, si Mbappé pa kreye yon mwayen pou l bay tèt li yon direktivite, to ou ta, li gen dwa fini menm jan a Hazard. Nou gen dwa panse manti m ap bay. Bonjou, bonswa tout moun ki branche rezo enfòmasyon. Se toujou yon plezi pou nou enfòme w chak fwa ke nou jwenn okazyon, san twòp literati. Se yon peyi ki difisil, se yon peyi ki an danje. Nou derape. Nan moman w ap tande m la, n ap kòmanse avèk enfòmasyon sou le plan politik. Jwèt la gate, sitiyasyon an konplike. Konsèy Sekirite Lonu, vandredi 14 jiyè ki sot pase a la, siyen yon fòs etranjè sou teritwa peyi Dayiti. M ap reprann sa m di ankò. Vandredi 14 jiyè ki sot pase a la, Konsèy Sekirite Lonu siyen pou gen deplwaman yon fòs militè sou teritwa peyi a. Kote ke yo bay Antonio Guterres 30 jou pou l di kijan ke l pral jere deplwaman sa. Se sèlman dokiman sa y ap tann, apre sa pou yo bay lòd avèk sòlda yo pou yo foule sòl la. Se sèlman sa y ap tann. Dokiman Antonio Guterres la k ap di men kijan nou pral jere sa. Bandi yo ki wè ke farin nan pap vin nan menm sak, paske nèg sa yo k pral vin la, yo gentan konnen Ayiti pa jwe, ka agrave, yo pa pral vann po yo konsa. E sa k fè gen gason, jèn gason pral tonbe tankou loko. E pa etone nou ap gen inosan k ap tonbe tou, paske m pral di yon bagay klè, fò w toujou mache ak atou, paske pou sòlda a li menm, gen nan de zòn depi l kwaze w, ou pami yo. Si w pa gen yon kat ki ka idantifye w, ou kadav. Operasyon pral mennen nan tout baz. E lapolis la tou k ap ranfòse l nan moman an la. La m di w, bandi yo pral nan kouri pi rèd. Dwòn, gon nouvo dwòn, nouvo dwòn pral vin la. A monchè, m di w lapolis, m di w, yo pral frape nèg yo pi rèd. Enben, sa bandi yo fè? G9 ak G-Pèp gentan asire yo, yo fè yon lapè. Yon lapè pèpè. Poukisa depi oparavan nou pa t fè lapè sa a? Poukisa nou, sa vle di nou te, sa vle di, poukisa nou te oblije aksepte tout ti malere malerèz sa yo gen k mouri, gen k ap soufri sou konsyans nou? Kiyès yo ye? Se manman nou, se frè nou, se sè nou, moun ki soti menm kote avè nou nan geto, nan geto dlo sal la, nan geto fatra santi a, nan geto kay kraze a, se menm moun sa yo ankò n ap fè mal, bann chen. Se menm moun sa yo ankò n ap kidnape, se menm moun sa yo ankò n ap vyole. Ti jenn fanm ki soti nan menm geto avè w, k ap respire menm lè avè w la. E li menm, e li menm n ap vyole. Ò ke si nou te fòme, nou te kapab wè antanke nèg geto nou limite nan sosyete a. La nou te kapab, tande byen, malgre sa l pa, nou pa gen dwa sa. Men, omwen la, nou te kapab jwenn yon eskiz. Nou te kapab kidnape ti blan yo, ti milat yo. Ou wè sa m di w lan? Omwen la, ou gen dwa di, se nèg sa yo ki met peyi a nan eta l ye la, fò m frape yo. Se nèg sa yo, nèg sa yo pa kreye anplwa pou jèn, se kolòn ki bat, se nèg sa yo pou m frape. Omwen lè w te ka jwenn eskiz sa, malgre gen kèk moun ki pa t ap aksepte avè w, gen kèk moun tou ki t ap antre nan lojik ou a. E mwen menm, m pa di m t ap antre nan lojik ou a non, men m pa t ap twò kont li paske lè sa, lè nou fè sa, nou ap egzije plis anplwa nan peyi a. Men, lè se ti malere ki bò kote w la, k ap respire fatra santi menm jan avè w la, k ap respire nan dlo santi menm jan avè w la, e li w ap kidnape w mechan anpil. W ap kidnape l, w ap mande l 200 000 dola. Ou jwenn li, ou di a gade l te gen kòb la vre. Ou pa konnen si se yon vye bout tè, sèl tè a manman l mouri kite pou li. Li vann li, ou fè l vann li. Epi apre sa, ou fè l mache prete nan men mezi moun, jisteman pou l te kapab libere. Mezanmi, sa pa fèt. Sa, nou mechan twòp. Enben, apa kounye a, militè pral nan mouda nou. Pa ka pa gen deplwaman. Paske Konsèy Sekirite Loni an gentan siyen tout bagay la. Se sèlman Antonio Guterres la ki pou bay dokiman la pou l di men kijan l pral jere deplwaman sa. Epi pou gen bwa kale anndan peyi a la. Pandan lame ap debake, operasyon Bwa Kale a dwe tou retounen e fòk lapolis ap frape tou. E m pral wè kijan nèg sa yo pral fè reziste. Jenèf ak Jepèp, nou mèt fon sèl. Nou mèt fon sèl. Epi m pral wè kijan nou pral fè reziste anba men 3 fòs sa yo. Pou m konnen, èske se nou ki, èske Jezi k Jezi l te mouri? Èske se nou k Bondye a? Ou wè m pa di èske se nou k Jezi a? Pou m konnen èske se nou k Bondye a? Sa vle di ke 2 fòs sa yo nou mèt fon sèl. Nou mèt fon sèl. Pou m konnen èske se nou k Bondye a? Enben nan moman w ap tande m la, tout bagay sou kontwòl. Yon fòs etranjè ap gen pou l pile sòl peyi Dayiti a. Apre Antonio Guterres ta fin bay dokiman sa, paske yo ba l yon dèle de 30 jou pou l bay dokiman. Mwen menm, si se mwen menm misye nan yon semèn bay dokiman, monchè, byen rapid. Bon, m bezwen fòs la antre avan 30 jou pou fòs la gentan antre. Paske fòk Kanaran debloke. Fòk Matisan libere. Matisan debloke, men Matisan pa libere paske toujou gen nèg ak zam la. Fòk Kanaran debloke. Fòk Matisan libere. Fòk lavi retounen Site Solèy. Fòk anba lavil libere. Fòk tout kote nou konnen. Fòk Savyen, fòk Lyankou rale yon souf. Fòk Latibonit rale yon souf mezanmi. Bandi Savyen pa ka achte Latibonit lajan kontan. On gwoup nèg a sapat. Wè nan gran peyi. Nèg sa, wè nan gran peyi nèg tankou m pral ba w. Nan gran peyi nèg tankou nèg Savyen yo, nèg Vilaj yo, nèg Kanaran yo, nèg Jenèf, nèg Jipèp sa yo, nèg sa yo pa t ap viv 15 jou non. Gen de, bon, m pral eksplike yon bagay byen. Gen de kote Ozetazini, yo pa voye lapolis al mennen operasyon la non. Yo detwi la. Kounye a pa gen inosan, nan mouda inosan. Sou inosan, ou pa ka di w inosan pou rete yon kote, y ap kidnape moun, y ap tiye moun, y ap vyole moun chak jou. Ou pa ka ret la. Depi w gentan la w pa inosan. Rete bò kot bandi se bandi w ye. Sa klè. Paske bandi a pa met chenn nan kou l, pa met chenn nan pye w. Imedyatman ou ret nan yon zòn ou gentan wè bandi yo se yo k ap kontwole l, se yo k ap tiye moun, se yo k ap vyole moun nan zòn sa, ou pa gen dwa ret la. Ou sipoze kite la. Lè l bon a tounen. Si zòn nan se de twa ti vòlè l gen ladan l, de twa nèg ak zam, sa se yon lòt bagay wi. M ap pale w nan yon zòn ki gon, ki gen, ki, m ka di rezidans, zòn sa se rezidans yon baz gang li ye. Èske w konn se tankou Vilaj? Vilaj se rezidans Izo. Izo achte Vilaj lajan kontan. Kounye a la, ou pral di m gen inosan Vilaj. Pa ka gen inosan Vilaj. Ou pa ka di inosan pou abite bò kot bandi. Sa pa gen dwa fèt. Pou yon bandi achte yon zòn, pou deside ret nan zòn bandi achte a, sa pa gen dwa fèt, mezanmi. Si bandi a kapab kontwole zòn nan, men kijan? Li plase yon chèf, tankou li mete yon ti vòlè, avèk de twa lòt nèg ak zam nan zòn nan, oke, pa gen pwoblèm, ou ka di lapolis w ap vin mennen operasyon pou vin retire nèg sa, oke. Men m ap pale w, yon kote yon chèf gang abite pou ret la, gang ou ye tou. Sa klè. Tonnè boule m, m ta pi pito dòmi anba pon. M ta pito dòmi anba pon olye pou m ta ret nan yon zòn kote m wè se bandi, se chèf gang k ap kontwole. M ta pito dòmi anba pon. Enben, m ta pito dòmi sou channmas la. O o, ki bagay sa? Antouka, mwen menm mwen pa ka tann ankò kilè pou fòs sa antre. M pa ka tann. Sa m pa ka ba nou manti, m pa ka tann. Ou wè lè nèg sa yo foule sòl la gade jou sa map tèlman bwè byè map sou. Antouka ann priye si w ka jete dlo jete dlo paske peyi dayiti ap moute yon kalvè nan moman an la. Okap sou wout la pou ta tounen Pòtoprens. Depi kèk jou la nan Okap, bandi ak zam ap feraye, nèg yo ap danse, y ap gouye, tèlman ke dans lan bon pou yo. Nèg yo ap danse sou ensekirite a, nèg yo ap pete bal, e nèg yo ap tiye moun tou. Mezanmi, nan 2 semèn, gen plis pase 4 moun ki tonbe. Nan Okap. Yè dimanch lan, gen yon sitwayen ke idantite l poko revele, bandi ak zam sou moto pase simen katouch. Sitwayen an mouri sou plas, enfòmasyon ta menm fè kwè ta gen lòt moun ki pran bal. Mezanmi, bagay yo vle dejenere nan Okap. Okap sou wout la pou l ta retounen Pòtoprens, pou l ta tounen Pòtoprens. Malgre chanjman komisè, komisè k vin la pa nan jwèt. Sa a mwen m pa ka, m pa ka pa di li. Komisè k vin la e pou komisè, se son Miskaden 2. Men m pap bay misye bagay Miskaden an non, misye ap kreye pwòp orijinalite pa l. Misye poko ka bay, bon kòm lapèn moute, ann swiv travay li toujou. Men sèl sa pou le moman la, Okap, bandi anvayi la. Sa nou pa ka, nou pa ka pa di. Bandi anvayi Okap. Antouka, ann fon kout pye nou nan sa ki a wè avèk spò. Nan moman w ap tande m la, Barcelone gen anpil bon jwè ladan l. E l fon bon acha ki se Gundogan. Selon mwen menm, Barcelone pi byen kanpe sezon sa ke Real. Lè w pran yon Dembele devan an, ou pran yon Lewandowski nan pwent lan nèt, epi swa w ban m yon Fati, oubyen w ban m yon.